gason yo madanm vèv. Te gen anpil moun lavil la avèk li. Lè Jezi wè vèv la, kè l fè l mal pou li. Li di li, Pa kriye, tande. Apre sa, li pwoche, li manyen sèkèy la. Moun ki t ap pote l yo rete kanpe. Li di, Jennonm, se mwen menm k ap pale avèk ou. Leve! Epi mò a leve chita, li kòmanse pale, Jezi remèt li bay manman l. Tout moun yo te pè, yo t ap fè lwanj Bondye, yo t ap di, Yon gwo pwofèt parèt nan mitan nou, yo t ap di tou, Bondye vini sove pèp li a. Èske w ka frape men w pou Bondye pou w chita? Ok. Èske nou ka raple m tèm nan? M pa tande nou non. Gen lavi nan Jezi. Dye li se le source de la vie. Dayè nan Jan chapitre 14, Jezi Kris pral fè deklarasyon sa, je suis le chemin, la vérité et la vie. Donk, puiske Dye se source de la vie, lòske Bondye te kreye lòm, li te soufle yon souf de vi nan narin de lòm. E lòske w gade avèk nou nan Jenèz chapitre 2 vèsè 7, tèks la di, lòske Bondye soufle nan narin oubyen nan nen lòm, le souffle de vie, tèks la di ke l'homme devint une âme vivante. Donk lòm li se yon konpozant de la matière ki se tè, pousyè, yo pran dlo yo mete ladan l, epi Bondye fè yon mas labou ansanm avèk li. E lòske Bondye fin fè mas labou a, li soufle sou lòm yon souffle de vie. E se souf de vi sa ki pral fè lòm ka kanpe. Se souf de vi sa ki fè lòm ka mache. Se souf de vi sa ki fè lòm ka pale. Paske lòm li se yon konpozan de la matière et de l'esprit. Yon konpozan de yon pousyè. Dayè w ap wè ke premye moun ki te egziste a se te Adan. Adan, w ap wè ke li soti nan yon mo ki se Adama. Adama vle di pousyè. Donk, Adan vle di tire de la pousyè. Adan vle di soti nan pousyè. Adan vle di yon rezilta de la pousyè e avèk souf Bondye. Kisa m vle di w pa la? M vle di w, kèlkeswa gwosè w genyen, kèlkeswa kapasite entèlektyèl, ekonomik, m pa konn sa w genyen. M pa konn sa w genyen k ap fè w frape lestomak ou pou panse se yon afè. Ou pa plis ke yon pousyè, yo mete dlo ladan l fè yon labou, epi souf Bondye. Ou pa plis ke sa. E eseye fè yon eksperyans pou wè, eseye fè yon jounen san w pa fè po w kontra dlo, pou wè kisa k ap devni. Epi kon w fin fè jounen san w pa benyen an, pase men w sou kò w. W a di m ki rezilta w ap jwenn. Ou mèt pa soti nan lari. Otomatikman w fè yon jounen w pa benyen. Anben monchè gen bagay pou jere la. Ou gen bagay nan men w. Ou konprann sa m di w lan? Donk, se yon siy ki pwouve ke lòm efektivman, li se yon konpozant de pousyè, dlo e le souffle de l'Esprit de Dieu. Donk, m vle di w aswè a, pinga w bat kò w, ou pa anyen ke souf Bondye. M vle di w sispann fè enteresant sou moun. Pou konnen se yon afè w ye. Gade, m pa konn nan zòn kote m kanpe m ap preche levanjil la, kisa w reprezante nan zòn nan. Men m ap di w an verite, si w pa gen Jezi nan vi w, ou pa anyen. Kèlkeswa otè w te ka genyen. Menm si w te pran zòn sa la, ou di zòn sa se pou mwen li ye, dayè ou fè yon erè. Pa gen moun ki gen zòn ki sou kont li. Mèt tè a kanpe nan Sòm 24, li di, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Èske w ka frape men w pou kreyatè sa? Èske w ka aklame mèt latè? Gade, m vle di w gade, wè ti tan Bondye ba w viv sou latè a, poze son pou viv li. Pinga w frape lestomak ou konn son afè w ye. Ou wè la, depi Bondye voye yon moun sou latè pou l viv, li anpeche moun viv, to ou ta, Bondye ap voye l ale kanmenm. Paske Bondye voye w sou latè pou viv kantite dane pou viv, kan fini pou al fè wout ou. Men sèlman chwazi bon bò a, chwazi Jezi. Paske si w gen malè mouri san Jezi, monchè, kafou kou lama, mon frè. Donk, la Bible nous dit que Dieu soufflait dans les narines de l'homme yon souf de vie. Yon souf de vie. E se souf de vi sa ki pral fè lòm vini yon âme vivante. Se souf Bondye. W ap wè Jòb di sa, Jòb di ke le souffle du Tout-Puissant m'anime. Donk Bondye kreye m e le souffle du Tout-Puissant m'anime. Donk si m kanpe la, se pa konesans mwen ki mete m la, se le souffle de Dieu ki mete m la. Donk si m pa t gen le souffle de Dieu, m pa t ka kanpe la. Paske san le souffle de Dieu, m te kapab di son bagay ki pa reprezante anyen. Dayè, otomatikman yon moun mouri, aprè kèlke segond li gentan rèd. E si yo gen malè kite moun sa, yo pa mennen l nan mòg, w ap rive yon lè, pou gen defwa yo, pou yo antere moun nan, pou yo mete moun nan nan sèkèy la, w ap oblije, genyen se tòde yo konn tòde fose. Pase venn yo gentan kole di, pa gen moun ki ka dejwe yo. Mezanmi, pa bat kò w. Ou pa plis ke yon pousyè avèk Lespri de Dye. Èske w ka di moun ki bò kote w la, sonje sa, pinga w bat kò w? Donk, m pa konnen ki sa w ye, ki sa w panse w ye. M pa konnen nan zòn nan ki moun ki respekte w. Ki moun depi l wè w tèt anba devan w, chapo ba devan w. Men an verite m ap di sa. Pou moun ki pase sou latè, ki fè moun kriye, yo pa t sipoze mouri. Men lanmò pase l pran yo kanmenm. Gen moun ki parèt nan lokalite fè moun kriye, dejwe jèn gason, dejwe jèn fi, pou li menm li panse l p ap janm mouri. E poutan, mes chers amis, depi w fèt sur la terre, fò w atann yon jou ou ka mouri. Paske depi w te pran nesans sur la terre, fò w ka met nan tèt ou tou, ou pa vini pou rete etènèlman. Mentènan, Dye pa t kreye lòm pou lòm te mouri. Ban m redi sa ankò. Bondye pa t kreye lòm pou lòm te mouri. Puiske Dye li se le maître de la vie, Dieu est la vie. Lòske Bondye kreye lòm, li mete lavi nan lòm. Li soufle nan les narines de l'homme yon souf de vie. Donk, puiske Bondye soufle yon souf de vi, puiske il est le Dieu de la vie, lè l soufle lavi nan lòm, s on lavi etènèl li soufle. Sa vle di Bondye te kreye lòm pou lòm te viv etènèlman. Bondye te kreye lòm pou lòm pa t janm malad, pou lòm pa t janm soufri, pou lòm pa t janm nan tribilasyon, pèsekisyon. Li te kreye lòm, dayè w ap wè ke li plase lòm nan yon jaden. Le jardin en Eden. Mentnan, jaden sa te gen tout bagay ke lòm ta bezwen pou l siviv. Lòm te tankou yon prens ki te andedan yon jaden. Li pa t bezwen anyen. Dayè, lòm te gen la prezans de Dye. Non sèlman la glwa de Dye te sou lòm, lòm te genyen, li te benefisye de la prezans de Dye, paske tèks la di, maten swa, Bondye toujou vizite lòm. Pou l gade kòman lòm ye, kòman li ye. Ou konprann sa m di w lan? Donk, Bondye pa t kreye lòm pou lòm vin rive yon lè, gon pye l ki koupe, gen yon men l ki koupe. E m santi chak fwa Bondye ap gade yon moun konsa, kè l fè l mal. Paske l pa t kreye lòm pou lòm ap sibi tout fòm de maladi. E al gade dans le monde entier, gen plis de konbyen milye de maladi. Pou kiyès yo la? E pa pou pye bwa yo la non, pou lòm. Ou pa janm tande kote gon chyen k mouri se sik ki jete l non. Ou pa janm tande bagay sa non. Gon kochon k mouri la se sik li k twò ba. Se sik li k twò wo ki fè non, ou p ap janm wè sa. Ou p ap janm wè sa. Al fon konsta pou wè. Se Bondye ki fè operasyon tout bèt yo nèt. W ap gade bèf la, li pral akouche, li pral met ba. Bon, m retire mo akouche a, papa, paske gen moun la ki pral di m fè erè. Bèf la pral met ba, se Bondye ki ede l met ba. Li ra pou wè yon moun k ap ede yon bèf pou l mete ba. Paske depi l pral met ba, Bondye gen responsabilite. Piske bèf la, li pa gen sa yo rele, li pa ka pale, li pa gen entèlijans. Donk, Bondye pran swen bèt yo sou latè. Ou p ap janm wè w kontan yo di w yon bèf fè sezaryèn. Mwen, m ti laj gen sou tèt mwen, m poko janm tande bagay sa. Pou yo di w gon bèf ki fè sezaryèn. Men, w ap gade lafanm, aprè le peche, Bondye di fanm nan, dezòmè, otomatikman ke w pral anfante premye pitit ou, ranje kò w pou anfante avèk dè doulè. E w ap wè gen de fanm, lè l pral anfante, li rele tout, gade, li bay tout kri k genyen. M sonje lè manman m ap fè yon ti frè m. Epi li nan yon sal, nan yon lopital, li gen yon gran sè l ki nan yon lòt sal. Li rele gran sè a pote m sekou, gran sè a di, ti sè m ap pran menm bagay avè w. Sa vle di yo toulède nan menm klas, youn pa ka ede lòt. Donk ou imajine w, le péché vin dewoute lòm nan wout li te genyen. Se le péché ki rale tout fòm de maladi. Se le péché ki rale tout sa w wè la yo. Donk si w ap di m eta peyi a rive la, kisa k koz li? M ap di w se le péché. Se peche ki fè nèg la pa wè lòt bagay pou l fè, se zam pou l kenbe, drile moun, tire moun. Se peche. Ou imajine w yon moun ki kreye avèk limaj de Dye, selon la ressemblance de Dieu, epi l ap gade li menm k ap lage yon lòt moun atè, li wè san l, l ap benyen nan san l. Epi l santi l fyè. Li santi l se yon sipèsta. Se le péché. Donk, mes chers amis, Dye te kreye lòm pou l te viv etènèlman. Men peche pral antre nan jwèt la, l pral gate jwèt la. Otomatikman, Bondye kreye lòm dan le jaden, ou konn istwa sa pi byen pase m. Bondye di lòm, ou gen kapasite pou manje sa w vle nan jaden an. Men a leksepsyon de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Epi Bondye di lòm nan Jenèz 2 vèsè 17, le jou ke w manje yon bagay konsa, w ap mouri. E gade vèsè a byen wi, li di, tu mourras certainement. Sa vle di Bondye di lòm pa gen manti nan sa. Pa gen pawòl anlè la, depi w manje l, w ap mouri. Pa gen lojik nan sa. Epi lòm, kisa k pase? Lafanm pral tande lavwa di sèpan ki pral di, a, pa okipe Bondye k ap bay blòf la, ou konprann? Bondye konnen depi w manje l, w ap vin menm jan avè l, pa okipe l, distwè w jan w kapab. Epi fi a tande lavwa di sèpan, epi sa w tande a li manje, e l pote bay mari l, e Adan ankò, li pa menm konnen ki kote sa soti, ki kote l pa soti. Depi se Èv ki pote l ba li, li gentan fouye dan ladan l, lontan. E mentenan, otomatikman, tou lè de mesye dam sa yo manje ladan l. Mentenan, piske Bondye te di yo t ap mouri nan Jenèz 2 vèsè 17, yo pa mouri. Yo panse yo fin bon. E poutan, yo pral kapab fè diferans avèk twa tip de mò. Se vre, lè yo fin manje la, yo pa tou tonbe mouri. Men premye lamò ke yo te konnen nan vi yo, se lamò espirityèl. Repete avèk mwen, lamò espirityèl. Sa se premye fòm de mò. Lamò espirityèl, se kwa lamò espirityèl? Lamò espirityèl se yon detachman de Bondye. Se lòm ki separe de la prezans de Dye. Donk, otomatikman, tande wi, otomatikman yo manje fwi a, w ap wè tèks la di, yo rekonèt ke yo toutouni. Vwala, Dye pral poze yo kesyon. Dye di konsa, L'homme, où es-tu? Lòm, ki kote w ye? E m santi Bondye ka pakouri espas la pou l ap di yon jèn gason, ki kote w ye? Pou l ap di yon jèn fi, ki kote w ye? Li gen twòp tan w ap gaspiye le tan. E m santi Jezi Kris k ap chache, pandan m ap preche mesaj sa la, m santi gon men ki lonje sou yon gason, sou yon fi, sou yon mesye marye, sou yon dam marye. Bondye ap di l an verite, gen twòp tan w fè deyò a, aswè a, li lè pou w rantre ankò. E ke Bondye fè gras ke men Bondye lonje sou yon grenn moun aswè a. Se pou moun ki dwe antre o bèkay, se pou l retounen vin jwenn Jezi Kris. Bondye di lòm, où es-tu? Yon kesyon. Yon kesyon kote Bondye bay lòm yon chans. Yon chans wi. Lè Bondye di lòm kote w ye, Bondye ap tann yon konfesyon. Men olye lòm konfese, kisa l di? Li di, A Senyè, fanm ou te met bò kote m nan, se li ki sedui m, ki fè m manje l. Yo pa di w kiyès ki te ba w manje. Yo di kote w ye. Yo pa mande w pou w ekskize tèt ou. Yo di w kote w ye. E rele Èv kounye a, Bondye di Èv, kisa k pase? Èv pral di, bon Seyè, m te tande vwa sèpan an, e pa sa yo di w. Donk, le peche, youn nan konsekans peche, li fè lòm pa janm rekonèt tò yo. Ou mèt kenbe moun nan nan magouy, ou di, a, ou magouyè wi, a mwen m pa nan magouy non. Menm si w wè bagay la la men dan le sak, ou kenbe l la men dan le sak, a e pa mwen, e pa mwen, e pa fòt mwen, se yon erè. Monchè, se yon vòlò w ye, yon vòlò w ye. Fò w rekonèt se yon vòlò w ye. Donk, youn nan bagay peche koze nan lòm, li fè lòm ap jistifye tèt li. Chak bagay nèg la fin fè, ou di l sa pa bon, li di, a, sa pa anyen, sa se peu de chose. E poutan se yon erè ki ke l fè. Mes chers amis, Dye pa t kreye lòm pou lòm te mouri. Li te kreye lòm pou lòm te viv etènèlman, paske l se pòtè de la vi. Mentenan, apre ke lòm fin dezobeyi Bondye nan Jenèz chapitre 3, dezòmè, premye lamò ki pral frape lòm nan, se lamò ki sa? Espirityèl. Apre lamò espirityèl, dezyèm tip de mò la, se lamò fizik. Adan rive yon laj, li tonbe, l mouri. Sa se lamò fizik. Èv rive yon laj, li tonbe, l mouri. Kèlkeswa òm de Dye ki te gen onksyon dan Lansyen Testaman, yo tonbe, yo mouri. E menm frè Jozye k ap pale la a, lòske ministè m fini, m ap kite latè. Si Jezi Kris retounen, m ap transfòme nan yon kò gloriye, men si Jezi Kris tade pou l vini, m a mouri, epi nan son twonpèt la pou m resisite, pou m gen yon kò gloriye pou m al jwenn Senyè m nan dan lèzè. Ou mèt te gen gras, puisque le salaire, la Bib di sa nan Women 6 vèsè 23, li di, car le salaire du péché c'est la mort. Kreyòl la di peche peye kach. Se lanmò l ba ou. Epi pandan l fin di car le salaire du péché c'est la mort, epi l di mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Kan l fin di le salaire du péché c'est la mort, men tande li pa kanpe la non, li di mais. Se men sa, conjonction de coordination ki make la négation. Se men sa, grenn mo sa, ki pral fè m gon asirans ke menm si on kretyen mouri, se kò l ki anba latè, men lespri l al jwenn Bondye, nanm li al jwenn Bondye. Lè yon kretyen mouri, l ap reviv ankò. Konbyen moun k ap reviv ankò la aswè a? Konbyen moun k ap reviv ankò aswè a? Èske w ka aklame Bondye sou kwa sa? W ap reviv ankò. Menm si w mouri la, pa okipe w. Au son de la trompette de Dieu. Tèks la di les morts en Christ y ap resisite. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Donk mwen vle asire w sa. Adan pote dezobeyisans, Jezi Kris pote obeyisans. Adan rale limanite dans la mort, Jezi Kris le prince de vie. Jezi Kris di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. E nan Jan chapitre 11, Jezi Kris pral di, je suis la résurrection et la vie. Donk se sa k ban m asirans kote m kanpe la. E sa fè yon kretyen li pa ka pè lanmò. Ou wè la, lè yon payen wè l pral mouri vre, li di mesye lè m mouri ala baton y ap ban mwen. A wi, y ap ba w baton vre. Ou te travay pou baton an. Hein? M pa ba w manti, nan kilti ayisyèn nan, nan kilti ayisyèn nan, m fin pran dezyèm tip de mò ki se mò fizik. Twazyèm tip de mò se lamò etènèl. Donk otomatikman yon moun pa t gen Jezi nan vi l, li mouri san Jezi. Labib di ke nan Apokalips 20, pral gen sa yo rele le grand trône blanc. Le grand trône blanc, se yon dènye jijman k pral pwononse sou lòm. Tout enkredil, tout moun yo te preche levanjil, li di lage tan, epi l mouri san l repanti. Pral gen sa yo rele gran twòn blan. Ou wè nan gran twòn blan an, p ap gen jij se tonton w, p ap gen matant entèl se gran jij, se gwo gwo jipon li ye. Kote w devan gran twòn blan ou ka gon kòb la ou bay pa anba, epi yo fè w pase. Non, pa gen bagay konsa. Devan gran twòn blan, se yon sèl jij k ap genyen, se Jezikri de Nazarèt. E kote ou wè l fin lage yon jijman, aksepte jijman an, epi ale tou dwat nan letan de fe. Men chèzami, lè yo di yon moun lanfè egziste, l ap di w wi, yon Dye damou, li pa t ap kreye yon dife pou lòm al boule. Se vre. Si lanfè pa egziste, Bondye peche kont Sodòm e Gomò. Ban m reprann sa m di a. Si lanfè pa egziste, Bondye te fè yon gwo peche kont Sodòm e Gomò. Lè Sodòm e Gomò yo nan wout ki pa fè Bondye plezi, Bondye pale yo pa tande. Yo di Bondye plezi a pi bon. Epi Bondye di pa gen pwoblèm. W ap rekòlte sa w te seme. Epi Labib nou di gon fe ki te tonbe sou Sodòm, li detwi tout bagay. Men chèzami, letan de fe se pa yon blag li ye, se yon reyalite li ye. Dayè ban m di w sa byen, sitou nan kilti ayisyèn nan, gen plizyè tip de mò. Ou wè gen de moun la, ou wè l jodi, demen si Dye vle, ou wè l tonbe bip li mouri. Ou pa konn kisa l te genyen, ou pa konn ki tèt fè mal, ki malad, li pa gen anyen. Ou li salye w nan jodi, demen si Dye ve, toblip li mouri. E Ayisyen tèlman devlope nan bagay mistik, yo tèlman devlope nan bagay fè mal, w ap wè yo envante tout sòt de kout poud. Nèg la ranje kò l la, li fè yon kout poud, li rele ayè m te wè w. Ayè m te wè w la papa, depi l fin ba ou l frè, depi l fin wè w ayè, bon ou pa la pou jodi a paske ayè m te wè w. Sa w tande la, fanm ou gade w byen bèl, ou byen fre, ou konprann sa m di w lan, epi sa w tande la, nanm ou gentan magon kote. Kote m kanpe m ap pale la? Ou gen dwa gen de moun ki kanpe sou tèren sa. Bondye ap di sware sa, pa rate sware sa. Paske ou gen dwa kanpe kote ou kanpe la, gon matant ki pran pòz li renmen w, l al vann ou kay dyab. Gon tonton ki pran pòz sansib pou ou. Gen de moun ou wè mèt wè l ap mache sou latè, se yon zonbi l k ap mache. Se pa li k ap mache. Se tann y ap pretann lè a rive pou yo touye l. Gen de moun li poko mouri non. Yo gentan, tout moun gentan wè ke kote nanm li ye. Antèman l poko chante, tout moun gentan konnen ki kote l mare. Men aswè a m vin di w, menm si yo te mare w avèk 7 kòd batiman, Jezi gen kapasite pou l brize chenn sa, pou l mete w deyò. Alelouya! E m mande Bondye gras pou jèn fi ke yo mare, aprè 5 mwa l pral mouri. E gen de moun la petèt, petèt mwen di, gen de moun la wè la, desanm pral rive. Kiyès yo chwazi pou yo bay, se ou. Ou menm se yon ti inosan, ou respekte moun, ou pa rantre nan koze moun, sepandan se ou menm yo pran kòm sib pou yo ka sible w, pou yo ka fè sa. Gen de nèg ki dwe yon dèt, kiyès li bay pou l peye dèt la, se ou. Epi yo preche w levanjil, ma gentan, ma sesi, ma sela. Epi w pa konnen ki kote y ap fè planifikasyon sou do w. Men kote m kanpe la, nenpòt moun ki gen Jezi, gade menm si yo fè tout bagay kont li, pa gen anyen k ap rive. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Alelouya! Menm si w ale mamla, Jezi la. Men si w al Flanbwayan Jeremi, Jezi la. Ou ale Senmak, Jezi la. Ou ale Pòdepè, Jezi la. Ou ale Gonayiv, Jezi la. Ou moute avyon, Jezi la. Ou moute kanntè, Jezi la. Ou moute kannòt, Jezi la. Paske Jezi gen kontwòl lavi m. E wala, si Jezi pa t gen kontwòl lavi w, w t ap mouri deja. Gen kote y al vann ou. Lè yo site non w, se Jezi k parèt. Paske tout moun ki gen Jezi nan vi yo, lavi yo asire. Konbyen moun ki konprann sa la? Konbyen moun lavi yo asire nan Jezi, en? Èske yo ka frape men pou Jezi Kri? Mes chers amis, nan Lik chapitre 7, Labib rakonte nou yon istwa. Kote ke Jezi Kris la ap antre nan lavil Nayin. Lavil Nayin se yon ti vil ki nan sidès lavil de Nazarèt. Pandan Jezi ap pase lavil Nayin, kisa Jezi pral wè? Jezi pral wè se yon antèman. Y ap pran, yo fin selebre sa yo fin selebre a, epi y ap pral pran mò a pou y al antere l nan simetyè ke yo dwe antere l. Prete m atansyon. Tout bagay fini. M pa konn si nèg la te malad, si l pa t malad, men Labib di ke li mouri. E prete m atansyon. Madanm nan se te yon vèv li ye. Yon sèl pitit gason l gen dans le monde entier, se li k tonbe mouri. Epi m pa bezwen konnen, m pa bezwen di w kòman kè dam sa te tris. Pou l ap gade premyèman mari l mouri, sèl espwa l te genyen, se yon sèl pitit gason, men pitit gason tonbe mouri. M santi dam nan pandan li nan konvwa, se dam nan ap di Bondye, kisa m ap fè sou latè toujou? Paske mari m mouri, men yon sèl ti gason m te genyen. Dayè nan kilti ayisyèn nan, depi yon moun gen yon sèl pitit, li di se tèt sèkèy mwen, pa vre? L ap gade se tèt sèkèy li a ki mouri, olye se pitit li ki antere l, l ap gade se li k pral antere pitit la. M santi gwo tristès k ap ravaje kè dam nan. Epi pandan Jezi ap rive nan lavil de Nayin, Jezi kwaze avèk konvwa. Mentnan, prete m atansyon. M vle di w konsa, menm si w wè l ta, Jezi pa vini, l ap vini kanmenm. Menm si w poko wè l parèt, a la dènyè minit gon kout kle l ap fè pou ou. E m ap pale avèk yon moun aswè a, menm si w wè l ta, pa okipe w, Jezi ap vini. Èske w ka ede m di sa, en? Menm si l ta, Jezi ap vini. Èske w ka di sa ankò, menm si l ta? Ou imajine w, jèn gason, petèt li te malad, Jezi pa la. Li mouri, Jezi pa la. Alelouya. Gen moun ki vin nan kay la, yo fè tout sa w konnen, m pa konnen gen sa k ap jwe domino, sa k ap jwe kat, sa k ap sesi, sa k ap sela. Gen sa k ap vini, k ap konsole dam nan, k ap di dam nan pran kouraj, reziye w dan lavi, se sa k rive bay sa yo. Epi dam nan, malgre tout sa y ap di l, pa gen anyen k ka konsole l. Jezi pa vini. Y ap selebre antèman, Jezi pa la. Yo fin selebre, Jezi pa la pi rèd. Y ap deplase, Jezi pa la. Epi pandan yo pral antere l nan twou a, alelouya, se lè sa Jezi parèt. E m santi gon moun la Bondye pral parèt nan vi l. Menm si w wè gen twou k fouye pou ou, ou p ap antere ladan l. Jezi ap parèt. Ke l parèt nan lavi w. Se pou tout twou yo fouye pou ou, se pou Bondye bouche yo. Jezi parèt. Epi gade sa k pase. Granmoun nan parèt, li touche sèkèy la. Li pa byen konn kiyès ki te selebre antèman an. Li pa byen konn kiyès ki chèf antèman an. Men piske l se kreyatè, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, granmoun nan parèt, li poze men l arebò sèkèy la. Epi tèks la di, Jezi pa touche mò a non. Gade vèsè a byen, li touche bò sèkèy la. Otomatikman touche bò sèkèy la. Epi lavi soti nan Jezi. Ayayay. Li travèse moun nan ki te, gade kouche tou long nan, pa gen lavi. Epi brap! Lavi a travèse kò a. Misye brap, li chita, li kòmanse pale. E m pa konn kisa l t ap di nan pawòl li a. Mwen misye m t ap di glwa a Jezi. Paske si m te kouche tou long pa t gen lavi pou mwen. Se Jezi k mete m la. Mache tande sa m ap di w la. Lavi w ki la jodi a, se pa ou k fè tèt ou la. Se Jezi k mete w la. Si w ka la toujou nan kominote sa, yo pa voye w ale, yo pa tchwe w. Se pa ayayay. Se pa ou k fè fè w la. Se Jezi ki fè w la. Nèg la leve kanpe, epi Jezi remèt li ba manman l. E m santi gon lajwa ki kouvri manman. Alelouya. E m santi gon moun lavi ap trennen l atè. Li santi gon twou ki pare pou l al tonbe ladan l. M deklare sou lavi w o non de Jezi, se pou twou sa bouche dans le nom de Jésus. Se pou tout, gade, gade, gade. Se pou tout antèman planifye sibit k ap fèt kont lavi w. Resevwa Jezi aswè a. Jèn gason, li pa twò ta. Jèn fi, li pa twò ta. Ou konn yon bagay, lè yon kretyen resevwa Jezikri, lavi l asire. Yo pa ka fè l mouri avan lè. Yon kretyen ki kretyen, m pa di kreten non. Yon kretyen ki gen Jezi andedan l. E bon Jezi nan priyè nou. E bon Jezi nan Bib nou. E bon Jezi nan liv chan nou. Yon Jezi ki kanpe touloung andedan l. Yon kretyen ki Jezi kanpe touloung andedan l. Te mèt latè kanpe anfas li. O non de Letènèl, l a kraze yo an pyès. Paske Bondye ap viv nan li. Gen lavi nan Jezi. M pa konn kiyès nan nou la ki mouri espirityèlman deja. M pa konn kiyès nan nou tou gon lanmò fizik y ap planifye nan kèlke semèn k ap vini. E si w mouri, ou pa resevwa Jezi, ou gen pou al kanpe devan le grand trône blanc pou al tande dènye santans ki pral pou ou a, pou ale devan le, gade, pou ale nan étang de feu et de soufre. Ou wè gen de moun, m pa ta swete sa pou nou. M pa ta swete pou nou menm ki vin la, ki pa gen Jezi, nou mouri san Kris, epi pou gade o dènye jou, w ap gade mwen menm ki t ap preche w. Bagay la rèd wi. W ap gade mwen menm ki t ap preche w. Epi Bondye ap di w, lè l te voye predikatè sa nan zòn nan, e pa pou dan griyen l te vini, men se pou gon grenn nanm ki te sove. Donk kisa m vle di w pa la? Yon moun ki gen Jezi nan lavi l, lavi l asire. Yon moun ki gen Jezi nan lavi l, menm si gen 33 degre, po ki po. Yon moun ki gen Jezi nan lavi l, menm si l fèk konvèti, menm si l gen yon jou, yon segonn de konvèsyon, depi l resevwa Jezi tout bon nan vi l, li pi gran ke 33 degre, li pi gran ke 40 degre, paske l gen laprezans di Sentespri nan lavi li. E tande sa m pral di w la, tande sa m pral di w la. Ou wè la, ou ka gran entèlektyèl. Ou ka pale fransè byen. Men si w pa gen Jezi mon frè, yon moun ki pa menm pase lekòl ka mete w devan, k ap kondwi w, ka ba w chaplèt. Epi w ap rale anglè, w ap rale espanyòl, w ap rale tout sa w te etidye. Pa gen youn ki ka chape w. Men m ba w garanti, yon kretyen ki mouri, yo antere l yon kote, lè malfektè a parèt, gade, e pa li l ap wè non, l ap jwenn Lepè, l ap jwenn Lefis, l ap jwenn Lesentespri, l ap jwenn dèzanj ki antoure kote l kouche a. Pokipe w, pokipe w. Menm si w wè l kretyen tou piti, li pa pitimi. Menm si w wè l tou piti, li pa pitimi. Li gon Bondye k ap veye sou li. Ke Bondye gade chak kretyen ki la. Ke Bondye fòtifye w, ke Bondye pase avèk ou. Ke Bondye gade w, tande, ke Bondye gade w. Ke Bondye fè w frajil. Ke Bondye pwoteje w. Ke Bondye kache w anba zèl li. Kèlkeswa bagay ki vle tonbe sou lavi w, l ap san zefè. M deklare m beni w o non de Jezi. Ou pa gen dwa mouri avan lè w. Se pou mouri nan lè pou mouri a. Ke lavi renye. Èske w ka deklare lavi? Lavi! Frape Bondye lavi o non de Jezi. Lavi o non de Jezi. Lavi, hey! Lavi, lavi, lavi! Leve men w anlè. M deklare ke lavi, ke l reponn nan espas sa. Se pou chak moun ki te gen yon espri de mò ki t ap swiv lavi l. Ou mèt avanse kounye a, ou mèt avanse kounye a. Jèn fi, m pa konn ki kondanasyon yo fè sou vi w. Jèn gason, m pa konn ki kote yo mare w. Se segonn w ap pretann. E pa rans ki la non. M pa konn kiyès ki la ki antrave. Ki santi lavi pa gen sans pou li. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse. Yon premye moun, yon dezyèm moun, yon senkyèm, m pa byen konnen kantite w ye, avanse. Gen lavi nan Jezi Kris. Èske w deklare lavi o non de Jezi? Lavi o non de Jezi. Lavi o non de Jezi. Lavi o non de Jezi. Frape men w di lavi pou mwen o non de Jezi. Frape men w, frape men w, deklare sa. Di lavi, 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 lavi. Lavi, lavi, lavi. Lavi, lavi, lavi. Leve men w anlè. Asire m nan Kris. Mwen jwenn sekirite. Asire m nan Kris. Sitiyasyon lavi. Amèn. Konbyen kretyen k ap chante sa, hein? Asire m nan Kris. Amèn. Hey. Mwen jwenn Konbyen moun ki vle asire yo la? Avanse non, hein? Asire m nan Kris. Si w pa asire, pa chante non. Si yon lavi chan. Kretyen Bondye sove yo, asire m nan Kris. Hey! Mwen jwenn sekirite. Asire m nan Kris. Hey! Sitiyasyon lavi. Asire, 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 hey, asire, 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 nan Jezi, nan Jezi m asire, nan Jezi m asire, nan Jezi m asire, nan Jezi m asire, nan Jezi gen lavi, nan Jezi gen lavi, nan Jezi gen lavi, papa, nan Jezi gen lavi, nan Jezi gen lavi, nan Jezi gen lavi, nan Jezi gen lavi, wi, nan Jezi gen lavi. Leve men w, asire nan Kris, asire nan Kris. Mwen jwenn sekirite. Asire nan Kris. Sitiyasyon lavi chanje. Gen lavi, gen lavi, gen lavi, gen lavi, gen lavi, gen lavi, gen lavi. Gen lavi, gen lapè, gen lapè, gen lapè, gen lapè, ou menm ki pa gen lapè. Gen lapè, gen lapè, gen lapè, gen lapè, nan Jezi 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 gen sekirite. Depi m nan Jezi, dyab pa ka manje m. Nan Jezi gen lavi. Nan Jezi gen lavi. Nan Jezi gen sekirite. Nan Jezi gen lavi. Nan Jezi gen lajwa. Nan Jezi gen lajwa. Asire nan Kris. Mwen jwenn sekirite. Èske pa gon dezyèm? Èske pa gon dezyèm? Nou mèt avanse, nou mèt avanse. Sitiyasyon lavi m chanje. Kèlkeswa laj ou genyen, fè m yon silans. Kèlkeswa laj ou genyen, pa gade sou laj ou genyen, resevwa Jezi nan vi w. Ou k ap tande m la, pwòp moun k ap planifye pou l touye w se manman w. Pwòp moun k ap planifye pou l manje w se papa w. N ap viv nan yon sosyete ki frajil. E m ap di w sa byen pou m tèmine. Moun k ap pase nan syèk sa se moun ki gen Jezi. Ou wè depi ou pa gen Jezi, ou gon sèkèy ki playe anba bra w. Nenpòt lè w ap antre ladan l. Men yon moun ki gen Jezi, lavi l libere. Yon moun ki gen Jezi, li gon asirans. Èske pa gon dezyèm moun k ap avanse avan mwen met mikwo a? Èske pa gon moun, hein, k ap avanse vin remèt lavi l a Jezikri? Èske tout moun k ap tande m la, èske tout moun la gen Jezi? Èske pa gon jèn gason, pa gade sou laj ou genyen, ou mèt resevwa Jezi Kris nan vi w? Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. A demen swa.